gon sòlda li degringole. Paske pat men an, depi yon dwèt sòti ladan l, tout malad. Ou wè sa m di w lan, tout malad. Si ke ou menm ou dezète, sa dezète, sa dezète, ou p ap gen kontwòl planèt la, ou p ap gen kontwòl sòl la nan men w. L ap varye nan men w. Fòk ou asèpte avèk yon moun ki te la anvan w, epi ou menm ou pase. Si ke ou pa vle asèpte avèk moun ki te la anvan w, w ap toujou blaze. Paske fò w konnen talan pa vann nan mache. Talan pa vann nan mache. Respekte talan moun. Nenpòt moun w ap fonksyone avè l, respekte talan l. TTL te respekte nou nan yon epòk. Men vin rive nan yon epòk, avèk de chanèl lan ki monetize. Paske e pa chanèl vre ki atis. Non. Chanèl pa atis. Atis lan se nan ou. Ou fèt tou atis. Chak moun ki fèt, li fèt nan sans li. Ki pou wè l ap preche levanjil, li fèt pou l preche levanjil. E l ap ba w levanjil la san ipokrizi. E jou pa l lan pa gen moun pyès moun k ap ka bloke l. TTL, m renmen nou, m renmn nan TTL. Frè Zakari nan TTL. Jiskaprezan sa n ap tann nan men TTL, se amou. Ann fè yon retou. Paske pa bliye, tan an pwale. Vrèman, menm mwen m deyò jiskaprezan la. Paske sa m ap di an la e a tout mwen menm. A tout moun, m pa nan bon kretyen an pou moman, men m jwe sou planèt lan. Jiskaprezan m nan mond lan toujou menm jan avè nou la. Frè a li menm li gentan fè chemen al marye, tou sa. Sa vle di gon ta de bagay pa bliye, li p ap janm ka fonksyone nan fason nou menm nou vle fonksyone a. Nan bò limyè a e la l ap ye avè n. Men si nou menm, nou pa nan bò limyè a, nou nan bò fènwa a. Mwen m deyò a men m gen limyè. Ou ka deyò ou gen limyè. Men ann bat pou n mete plis limyè toujou epi pou TTL ka vin pi bèl, pou Ansapit ka pi bèl paske gen moun ki ta renmen pou pitit yo vin yon bèl atis demen. Anpil moun nan vil la la m konn sa. Yo bezwen pou pitit yo vin yon bèl atis menm jan ak Fednaelle. Yeah! Wi, m konn sa. Men si pa gen tèt ansanm, sa p ap janm mache. N ap tande lòt moun lòt kote ap fè it, men Ansapit p ap janm fè it nan sans sa. Antenor, anpil respè pou ou. Vwa de la frontière, Patrick, Robasson, anpil respè pou nou. John, anpil respè. Johnny Café, anpil respè pou nou. Yousso, respè. Anpil love frè. Ban m di nou, Fléau, kòman w konprann sa ofisyèlman tit Fléau pa nan TTL ankò? Men li nan tèt nan gwo boutik mach la. Kòman w konprann sa? Bon m di w yon bagay. Alò, m pral defini gwo bout imaj lakay avèk TTL pou nou. Kisa ki gwo bout imaj lakay? Gwo bout imaj lakay, se te yon ide ke m te vini pou m te kapab fòme yon staff. Èske w konprann sa m di w lan? Fòk pou m te kapab fòme yon staff ki pou jere TTL. So, ou wè, Antenor, m pa renmen lè m ap fè anyen pou m pran pòz, je suis le boss, je suis le chef. Yeah, man. E m toujou di sa. Depi yon moun konsa, li pa pran pòz. Exactement, je suis le chef, je suis le plus kisa sa non. Ban m di w yon bagay zanman. An reyalite, Ansapit, sinema tout moun konnen m sou yon sèl non. Yo konnen m kòm yon atis ki travay nan domèn sinema. M gen lòt bagay m konnen, m fè chapant, men ou pa konnen. Ou konprann sa m di w la wi? M pase pèl mwen byen nan mòtye, m bale byen lakou. M anfòm tou. Sa yo tout sa yo talan yo ye. Ou pa dakò avè m? Talan nan tout sans. Egzakteman. So gon pil a yon pakèt bagay ke nou fè, men moun yo, yo pa konnen. Men, nòmalman, m te fè gwo bout imaj lakay pou ki rezon? Se paske m te vin balanse, alepòk m te gen 15 atis nan TTL, m balanse, m wè ke mwen nòmalman bezwen yon staff ki pou ede m jere. Staff ki pou ede m jere a, li pa ka mwen menm ankò. E fèmen, fèmen. Staff ki pou ede m jere a, li pa ka mwen menm ankò. Kisa m fè Antenor? Nan menm pitit ou. Pa egzanp, m gen 15 pitit, m wè genyen ki gen plis sans de responsablite ke lòt, m avanse l nan laj. Oudimwens, m avanse l nan responsablite. M wè Pèlik s on nèg, lè w wè l di yon bagay, sa l di a l fini. Klè, bon sòlda. Ou di Pèlik, leve to, leve bagay sa, m p ap site non l paske m p ap fè piblisite pou li. Ou di Pèlik, leve boutèy sa. Zanman, boutèy sa w di l leve a, depi se mwen ki te gentan di l leve l, 40 mil moun, men li analize l anvan pou l wè si l ap yon avantaj pou TTL. Depi l gentan wè se yon avantaj li ye pou TTL, zanman, lapli, loray, tanpèt, pa ka fè l defèt sa m te di l fè a. M vin gen Eddy. M di Eddy, monchè m bezwen tèl lèt la, m bezwen tèl flyers, m bezwen tèl bagay. Sa m bezwen an zanman m e kòmsi l te chita anndan tèt mwen. John Lesage, men kijan m bezwen montaj la, e bagay pou pèlen m di w, men menm videyo m ekri, ou di mwens videyo m filme, montaj li tou fèt. E konsa nou travay. E w ap wè chak atis ki travay avè m toujou gen menm sans lan. So, ou wè, ou pa bezwen konn fè montaj pou fè montaj videyo pa nou. Paske nan menm sèn nan, pandan n ap eksplike l, plan videyo a tou vini. John Lesage li menm li annik tande l pap pap. Sa nou di a e konsa l fèt. Lè m vin gade, m vin wè genyen ki genyen sans de responsablite, m pa oblije pou m al peye yon lòt moun pou vin fè montaj videyo. Tande byen wi, kijan Gwo Bout Imaj Lakay fòme e kisa ki TTL osi. Lè m vin gade konsa, m wè Pè Lik kapab, m wè John Lesage, yo gen volonte. De nèg sa yo m kòmanse avè yo. M ap frape avè yo, m ap frape avè yo. Epi, non, men avan l te nan men Mitch. Chanèl la te nan men Mitch. Men Mitch se yon Dexter ki tèlman fòkè. Ou konn sans Mitch, se pa mwen ki pral di w. Tout moun konnen fòkè sa. Lè m vin gade, m wè sans Mitch, m di, timoun yo ap envesti twòp tan, twòp kòb nan yon chanèl YouTube pou m kite l nan men Mitch. Jan m wè Mitch la, m pa fè l konfyans nan sans li. E pa renmen l pa renmen TTL non. Men nan sans li, jan l bouje, m pa fè l konfyans. M pran chanèl la nan men l. Mwen menm m fè chanje modpas la sou li. Lè l vini, wè, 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 timoun yo di maestro a bloke chanèl la wi frè. Li tou ret nan men m. M bay John mesaj. Lè m vin gade m wè chanèl la ap avanse, ap avanse, m di, e pa chanèl la vre non, nou ka toujou fè yon lòt chanèl epi n pase tèt nou wi. Men, gon bagay ki di w le temps perdu ne se rattrape jamais. M ale, m di John, ou konn sa w fè mwen? M wè JP se yon nèg ki enterese, e ti frè w li ye, w ap wè avè l pi souvan, fòme JP. Tout sa w konnen nan kesyon jere chanèl, fòme JP. M di JP, m wè w enterese nan kesyon montaj, m di John ankò, fòme JP. Vrèman vre, l te vin itil. John vin gen pou l al nan egzamen filo. John pa janm prezan. Kiyès m jwenn nan moman an? JP. Ou wè kòman taktik la bouje. Pè Lik ankò, jan m di w la, li travay ti montaj li, li gen ide, li ekri, tout m pran yo m mete anba men m. Sa w konnen m fè pou m kapab jwenn konsantrasyon nan yo? M di, ou konnen sa k pase? Anndan TTL gon pwodiksyon. Sa se yon kou Roody Roodboy te fè m fè. Men menm m renmen swiv gran pou m ka aji tankou gran. M pa ka nan sinema oubyen m pa ka atis pou m ap fè ti bagay tè atè. M renmen swiv gran pou m pran sa k bon nan yo. M pa pral pran pantalon sou bouda fè grimas non. Non. M pran sa k bon nan taktik yo itilize. E sa k fè w ap wè gwo bout imaj lakay. Kisa ki gwo bout imaj lakay? Se ide, anyen ankò. Nou pa gen aparèy, fò m di l, vil la pa ede nou pou sa. Yo bakòp nou nan lòt bagay, men nan kesyon ede nou pou n antre aparèy, achte yon kamera, yon sesi sela, ba nou. Gwo bout imaj lakay se ide, san aparèy. Ok. M di nou konn sa k pase? Anndan TTL kounye a la, m seleksyone yon staff moun. M seleksyone yon kantite, m di nou menm, nou se pwodiksyon k ap jere team nan. Tande! Kounye a la, lè gen tounaj, tèt mwen frèt. Si, pa egzanp, m pa t di gen gwo bout imaj lakay, lè gen tounaj, m t ap tout bagay. Oudimwens, se entèl t ap fè yon bagay. Si lide l di l, li te ka vini, e telefòn li l pran, e foto l ap fè, se e fraz yo y ap fè. Men lefètke m vin divize l, m di gen gwo bout imaj lakay, gen TTL. La a Pèlik gentan konnen li se responsab, li se yon pwodiktè anndan gwo bout imaj lakay oubyen li se yon metè an sèn, lè l vini, li pa ka vin nan grenda Chloé, li pa ka vin nan grenda Jay-Z. Si li menm ki responsab k ap travay pou l fè team nan mache, l tonbe nan grenda avè l, pa gen team. Èske w konprann sa m di w la? Men sa yo, sa se plan pa m. M pa janm di pèsòn anyen. Sof ke mwen menm, M ap fòme yo, mwen menm tou m ap pran fòmasyon nan men yo, nou youn ap fòme lòt. Paske e nou tout k ap fè rechèch, ou dakò avè m? Moun pa janm fin konnen. Konsa, vin genyen gwo bout imaj lakay, vin genyen TTL. Men gwo bout imaj lakay avèk TTL pa de. Frè Zacharie alepòk, Piskila Diva, li se youn nan pwomotè ou nan pwodiktè, e Frè Zacharie se aktè. Pè Aselòm ap panse Pè Aselòm se aktè. Pè Lik nan gwo bout imaj lakay, Pè Lik se aktè. Aktè kiyès ankò? Menm gwo bout imaj lakay, menm TTL. So, kounya la, si gen yon fraz ki bay ke Frè Zakari nan gwo bout imaj lakay, li pa nan TTL. Men m pa ka konprann anyen. Vrèman vre fò m di w, aprè pwogram nan, Aprè pwogram 24 desanm nan, aprè malpougra a, fò m di w, si n ap pale de verite, fò m di w li. Pwogram sa kiyès ki te fè l? Se te mwen menm, Pè Aselòm, Ray, Pè Lik, ou menm Eddy, Le Petit Tanis, Johnny Café, Rousseau, fò m di l wi, Devoran, kiyès ankò? Pa bliye BL Bazlè toujou. BL. Ah, BL Bazlè, mwen m pa pral vin bay manti nan radyo a. BL Bazlè e jou pwogram nan m kontre avè l, epi li di m, o wi, bagay ou pa t envite m bagay. M di BL, cho a e cho li ye, kouzen mwen ye, vin fè lòbèy. M pa pral bay nèg la yon merit ke l pa genyen. Èske w dakò avè m? Men men kretyen m ye, m pa ka nan ipokrizi. Si m ap pale de moun, m ap pale de Wilguens. M ap pale de Wilguens, m ap pale de Le Petit Anis k ap vann yon pwogram sou radyo a. Menm, si pou m pale de BL Bazlè, m te ka pale de, kòman sòlda machin nan rele Félix. E kòb mwen m te bay l pou l fè piblisite. Wilguens m pa ba l anyen. Wilguens fè pwogram nan. Wilguens fè l. Konprann? Apre sa, m pa gen pèsòn m pral chante pou yo ak e, e. Dayè m pa gen bòs. Konprann? M fè biznis. Menm Johnny Café pa bòs mwen. Tande wi. Johnny Café pa bòs mwen. Johnny Café pa bòs mwen. Li pa bòs TTL, li pa bòs Gwo Bout Imaj Lakay. Nou fè biznis avè l. Johnny Café wè sa m ka fè. E menm jan m wè w, ou ka vann radyo a byen, m pran w, m fè w al jwe, m fè w al rankontre avèk Guy Wewe, m peye Guy Wewe. Epi lè ou rankontre ak Guy Wewe, moun ki vin gade Wilguens avèk Guy Wewe, tout bras ki antre a e bras li ye. Sa rele yon biznis. Ou dakò avè m? E menm jan m gon lòt biznis ankò m pral fè a misye, m gen yon bagay k ap kwit. N ap fon, n ap gade pou n wè kòman n ka vini avèk pi gwo pwason an, pi gwo pwason nan menm domèn nou an. Lè m di pi gwo pwason, e twa gwo pwason ki genyen, gen bicha, gen jesifwa, gen endezirab. Youn nan pi gwo pwason yo, n ap gade kijan nou ka vin avè l. Sa e biznis li ye. Si m te gen bòs, ou t ap wè machin Johnny anba m, ou t ap wè moto l, oubyen l t ap ban mwen. Èske w konprann? Men men m toujou apye, m pa janm gen foli, m ap tann lè l. Ou konprann? So, enben, se menm jan an. Si se konsa bagay la ye, si m nan gwo bout imaj la, m pa konprann. E pa bliye m di w avan yè. Se vre, alò, e, m kite pran sijè a, bon, tounen ladan l, wi. E, mwen fè tripotay, mwen fè tripotay. Mwen avanse, mwen avanse, mwen avanse. Ok. E, vrèman vre, aprè 24 desanm, n ap wè pwogram sa a, ke m sot site tout moun sa yo, respè pou yo, pou ede nou reyalize pwogram sa a. Te vin gon bagay ki te fèt nan gwo bout imaj lakay m pa t renmen. Zanman, m pral di w on bagay. M sot di on bagay talè a, m ta renmen w bay sa anpil atansyon. M gen on sèl pitit fi, li rele Kiara Shana Elias Sendò. Sa se tout vi m, zanman. Tout vi m, tout vi m. E fanm ki ban m plis lanmou, pou l menm ban m plis lanmou ke manman l. Cheri, m konnen w ap tande radyo a, sa pa vle di w pa ban m lanmou non. Men Kiara bo m pi souvan. Ou menm ou dwe bo m souvan tou. E Kiara ap grandi, zanman. M pa janm wè lè Kiara ap grandi. Kiara ap fè fraz m pa janm wè pè li konn sa l vle. Depi l jou swa on moto vin dèyè m voup oubyen John pran machin papa l l al pase dèyè m voup. 1 an m pral marye menm vès mwen menm m pa gen ta al dèyè. M marye avèk on vès ki ka pran 2 frè Zakari. Vès la pa menm pou frè Zakari e prete yo prete frè Zakari vès la tandiske kòb gentan soti lòt bò pou tout bagay jere, frè Zakari pa menm ka antre Pòtoprens pou l al dèyè vès li. Pou chanèl la monetize wi nan menm epòk la paske YouTube tap pede pran nan lè nou, nou oblije vin ap travay chak jou depi fè 5 è di maten m gentan sou plas la paske la nou te gon chanm alepòk nan abri pwovizwa zanmanm monetize chanèl fin monetize mwen maestro yon gwoup mwen se alatèt tout bagay kap fèt chanèl la monetize l gen nenpòt 8 jou m pa janm konnen. Pa janm konnen monchè. Kiyès kap fèm konnen ke chanèl YouTube monetize? Se Ray. Ray pa responsab bagay sa yo. Pèlik m te ka konprann, te ka dim chanèl la monetize map konprann. Paske Pèlik pi pwòch pwodiksyon an, Ray pa nan gwo bout imaj lakay. Ray son sòlda mwen menm mwen renmen m toujou avèk Ray, Ray toujou nan dom el pa janm kitem atè. Wap wè, èske m te di l te kanpe avè nou nan pwogram nan? Ray, Mitch, ede, wap wè, m son nèg ki tèlman san ipokrizi. Pandan pwogram nan ap fèt, wap wè yon piblisite sòti, kiyès ki ladann? Ray Mitch. M te kapab di kèk men nan, men Malpougra son gwo atis li ye, si m al parèt nan piblisite a, son komedyen li ye, si m al parèt nan piblisite a avè l, yon it li ye pou mwen. E poukisa zanman? Men travay m ap travay, m ap tann jou m, m pa gen foli men. Èske w konprann sa m di w la? Matyas vin jwe la, l pa ban m respè pa m nan, m te ka di m pral fè plis foli bagay dèyè Matyas, tout nèg sa yo ban m respè m, Malpougra ban m respè pa m nan. Èske w konprann sa m di w la? W ap wè e de nèg yo kale, k ap enjoy yo nan videyo a. Nou vini, nou lage l sou chanèl YouTube nou pou nou. Men ide ki te fè nou fè pwogram nan, se pa paske n te bezwen met lajan nan pòch nou. Fò m di moun yo sa, malgre gen anpil moun ki te vin rayi nou aprè, yo panse nou gen kòb nan men nou, nou pa aktive, nou pa fè jès. Ide ki te fè nou fè pwogram nan, men Pèlik la, san manti, se paske m te vle kreye yon evènman ki te kapab pouse plis moun sou chanèl YouTube la pou l te kapab monetize. Sa se te ide a alabaz. Vrèman vre, aprè pwogram nan touswit chanèl la monetize. Li monetize m pa janm konnen. Aprè 8 jou konsa, Ray soufle m sa l di, Maestro, yo di m chanèl la monetize. M di e vre? Mwen menm Maestro a m di wi. M di e vre? M di anben oke, li pa pwoblèm. Kounya la, premye reyinyon nou aprè pwogram nan, li vin fèt le 9 janvye 2020, 2021. Wi, le 9 janvye 2021. Lè m parèt nan reyinyon an, ou wè tab sa, li fèt an kare. Tab la pa ka pa nan fòm jan m te jwenn pitit pa m yo mwen menm, ke m di m bay tout san m pou yo a. M jwenn yon sèk tou won. M jwenn yon sèk tou won, m parèt, aprè yon pwogram konsa, m gentan jwenn swa yon atis oubyen de atis antre. Anndan yon team, wi, yon team ki ap travay. M jwenn maestro a epi m gen bra dwat mwen la. M jwenn yon, menm Pè Lik pa ka di m kijan moun sa fè antre. M jwenn yon moun oubyen de moun ap swiv premye reyinyon nou aprè nou fin fè yon spektak kote nou pral pale de ki kòb ki t antre, de kijan tèl bagay te fèt. M jwenn San maestro a pa konnen? Maestro pa konnen anyen, m jwenn yon atis anndan TTL ki gentan fè pati de TTL. Epi m jwenn yon sèk tou won, se pwojè k ap diskite, se yon nouvo pwojè ki gentan ap prepare. Lè sa maestro pa konnen anyen. Men Pè Lik la, men Pè Lik la. Pè Lik pa bay manti. Men devan Pè Lik m ap pale. Sa se bagay pèsonèl mwen, m te deside kenbe yo. Men, gen anpil moun nan lari an ki di m kraze TTL, fòk m moutre yo. Paske gen kèk bagay k ap pase nan vi prive. Se youn nan rezon ke li te pase moun anpil moun ki di gen se ou menm ki kraze li. Enben se sa. M pa toujou di sa. Ou ye sa. Ou toujou di sa, ou kraze, ou kraze baz, ou kraze. Menm youn te ase lòt moun pi fasil pou m di ou kraze li tou. Enben se sa. Moun yo yo pa konnen. Yo pa konnen. Men mwen menm fò m di w sa. Tout sòlda m yo m renmen yo. M renmen yo. Men sa yo fè, gen bagay yo fè, m vin pa ka sipòte, m oblije ralenti. M dakò lè moun yo di m kraze TTL. Lè w pèdi yon moun tankou m nan yon pwodiksyon k t ap travay, m mèt di w, pwodiksyon an amwatye demantibile. M dakò ke m koupab ladan l. Men fòk moun yo konnen gen bagay k ap kwit anndan kwizin nan, kote yo ye nan lakou a, yo pa ka konn kisa k ap kwit anndan kwizin nan. Sa se pawòl granmoun bay la. Ok. Lè m parèt m jwenn moun yo yon sèk tou wouj, ok, jan w wè sa ye la, epi mwen menm sa ye mwen, epi Pè Aselòm la. M di, bonswa, m salye yo, tout moun reponn mwen yon jan yon jan. Pè Lik, Pè Lik toujou gon love li bay, e pa paske l la non, Pè Lik konnen mwen, m se nèg ki pi frekan. E m vin kretyen, m preche yon levanjil frekan, yon levanjil radiyès. M bay verite a nan boul figi. Ou vle pran l, ou pran l. Ou pa vle pran l, ou va fè sa w vle avè l. Pè Lik ban m yon lamen ko! Lamen Pè Lik ban mwen an, m resevwa l, epi m ret nan mond mwen. Men epòk la, m deja mayiken, m t anba yon bèl bòz, anba yon bèl boutèy gwòg tou, epi m ret nan mond mwen, m ap swiv. E fò m di w sa tou, wè m tou touche pwen sa, tout lè m ap fonksyone a TTL la, m pa janm manje non. M ap mèg, m ap sesi, m ap sela, bay bòz ki manje non, men Pè Lik la, pou m ka panse, pou m wè kijan m ka reyalize bagay la. M fè, wè 3 mwa nou fè, ou konnen n ap prepare pwogram nan, 3 mwa m ap fimen bòz prèske san manje. Anndan kay wi. Anndan kay m rete, m ap chèche may, m ap chèche vibe pou m konn kijan m pral reyalize pwogram. Bon, m pa gen yon goud menm, m ap fè yon pwogram ki koute m nenpòt 40 konbyen mil dola. M pa gen yon goud, kote m jwenn li? Epi fò m gen may. Èske w konprann sa m di w la? E m p ap travay. M p ap travay. Avèk may pou m reyalize l. M fè 3 mwa sa m chita la anndan kay m ap fimen bòz. Pè Lik, en, al jere tèl bagay. Edi, jere tèl bagay. Entèl, jere tèl bagay. Epi, tout kou, e kòmsi mwen menm lè m ret anndan kay la, vibe la ap vin jwenn mwen, men chak lafimen e kòmsi, wè gen nèg ki fimen bòz, yo fimen l mal, genyen tou, m pa kritike l ki fimen l byen. Men mwen menm m pa fè sa ankò, paske Kris chanje lavi m, li vin ban m yon lòt sous denspirasyon, e pa dwòg ankò. Frè, lè m rive, m anba bòz mwen, m ap medite de yo, epi m di, yo, sa k pase la? M salye yo, tout moun reponn mwen yon jan, yon jan. Epi, kote m pral remake ke vrèman vre yo pa bezwen m ankò nan TTL, ke yo gentan jwenn sa yo te bezwen an, se lòske m vin avèk yon pwojè. M sonje lè Kafe Kreyòl Magazine te fèk fonde, te fèk la.